trè, trè, trè enpòtan, kòmsi, ki atire lespri m, e ki donk, paske ou menm di, polis se pran moun, m te konn tande yo di se migrasyon ki la pou pran moun avèk yon pati chèf yo rele dwàn. E men, ou menm di kidonk yo pran endikape, moun ki kokobe k ap mache sou woulèt. E kidonk, kijan kriz sa ye menm, sa vle di, daprè mwen, m santi sitiyasyon an pi grav ke jan l te ye. Wi, sitiyasyon an grav anpil, paske sou prezidan Luis Abinader bagay yo grav konsa. Sou Danilo bagay yo pat konsa, moun, yo pat nan pran moun gwo vant, ni endikape, kounye a yo pa, yo pran tout moun, yo pa fè endiseksyon, yo pran tout moun nèt. E men kidonk, m ta renmen konnen, èske se paske prezidan Abinader la ki fè sitiyasyon konsa oubyen se paske jan Ayiti vin ye pou le moman ki fè sitiyasyon an jan l ye an Repiblik Dominikèn? Bon, e pa paske jan l ye a, paske se konsa li te toujou ye, men pandan kriz la an Ayiti, kounye a li vin fè pi mal. Ok, ok. Li vin fè pi mal. Men èske w se yon moun k ap viv legal nan peyi a oubyen ilegal? Bon, mwen ilegal nan peyi a, m ilegal. Lè m pral legliz, se anwo m ap veye, m ap veye anwo, m ap veye anba, pou m ka fè yon sa p rive nan legliz la. Ok, bon, m pa menm bezwen nan mande w kijan w fè lè w ap sòti, paske ou deja di, kidonk ou an kachèt. Men kidonk, kòm m fè entèvyou avèk plizyè moun la, bon, m plis jwenn gason yo ke fi, ou se sèl fi kòmsi ki pase nan entèvyou a la, e kidonk paske mesye yo ap eksplike jan yo pa ka jwenn travay, e jan sitiyasyon an mal pou yo. Bon, ou menm antanke fi, sa di si mesye yo ki gason yo pa ka jwenn travay, ou menm antanke fi, kijan sa ye pou ou? Bon, mwen m pa ka di m pa jwenn travay paske mwen gon fik m ap travay ladan l. Ah, ok. Kidonk fik la se yon konpayi? Wi, se yon konpayi. Ok, ok, ok. Men voye yon dènye mo pou Leta ayisyen, e se kisa li t ap ye? Bon, m t ap mande pou Leta ayisyen yo pran sa an chaj paske jan Luis Abinader ap viv ansanm avè nou e pa bon menm, se sèl yo menm ki te ka mete yon pwen nan sa pou Abinader pa aji jan l ap aji ansanm avèk nou yo. Se sèl sa m ta renmen nan man nan man yo. Nan man Leta ayisyen? Wi, nan man Leta ayisyen. Ebyen ok, mèsi bèl madam, e kidonk e m swete w kontinye wout ou e pou w al legliz, e m di w anpil mèsi paske ou te ban nou ti tan pou te pale nan mikwo Marcelo Production, e non pa m se Mirza Safira, kidonk n ap kontinye travay. Tchaw. Ou menm tou, pase yon bòn jounen, ke gras Bondye kouvri w. Ebyen ok.